Pou w konnen tout bon jan enfòmasyon k ap pase isit kou aletranje, pa neglije abòne, like, kòmante epi pataje. Zizag Info. Pèp la ase gran, m panse ke pèp la grandi, pèp la konprann. Sa w di a ou gen rezon. Pèp la vle chanjman an. Pèp la anvi chanjman an. Pèp la mande chanjman an. E m di pèp la kwè nou. Nan revolisyon an n ap kontinye. N ap etidye lòt estrateji. N ap avanse avè yo. E n ap rive. N ap rive. Yo pa kab tiye tout yon pèp. Yo kab asasinen moun. Yo kab asasinen Arab. Arete Arab jan yo pran l lan. Imilye l. Fè l pase nan tout bagay. Men, fèt è sèten se ke Arab la se yon gason kanson li ye, l kanpe rèd. E m pale plizyè fwa avè l. E l voye mesaj bay pèp li. Li di, mobilize, kontinye mobilize. Menm si se li k pou ta mouri vre. E se sa, e se sa li ye, se sa nou bezwen. Nou bezwen de moun ki konvenki, de gason, de jenn fanm ki konvenki ke kèlkeswa sakrifis la n ap fè l pou Ayiti semèn sa a. Nou p ap tann ankò. E sistèm nan nou di l, li mèt peye tout sa l vle, li mèt fè movèz près, li mèt eseye fè dezenfòmasyon, li mèt bay presyon, li mèt met manda pou tout moun. Revolisyon an p ap kanpe. Li pa dwe kanpe, li pa sipoze kanpe. Se sa k fè m mande tout moun, ann kontinye mobilize, ann kanpe, ann fè l pi rèd toujou avè yo. Se konsa sèlman nou ka chanje Ayiti. Le jou ke anbasad yo konprann ke nou konprann sa y ap fè a, le jou ke lemonn antye konnen ke sa k ap pase Ayiti a, se pa sèlman Ariel Henry, se konplisite tout gwo anbasad yo, Loni egalman, paske Loni konnen ke Ariel Henry pa legal, Loni konnen ke Ariel Henry pa gen okenn lejitimite. Sou ki ribrik ke y ap siyen de bagay nan non Ayiti avèk moun sa yo? Ki bò? Sou ki baz legal? On pèp antye kanpe, l ap konbat on diktati, on vagabon, pandansetan Loni, Lèzetazini, Lafrans, y ap mete bagay wouj pou yo, pou yo mache. Donk pèp ayisyen an pou kont li. Nou pou kont nou. Bagay la di. Guy Philippe, Guy Philippe, imajine w ke nou pou kont nou. Nou pa gen moun avè nou. Epi gen yon moun ki mande nou pou nou fè yon revolisyon pasifik. Nou bloke lari, nou pran lari, nou fè manifestasyon. Pou ki rezilta? Montre pèp la, fè sa yo, montre pèp la, di pèp la, eksplike pèp la sa. Fè sa yo, bloke lari, e fè manifestasyon, rete mobilize. Montre nou la Guy Philippe, kat sou tab, kòm politisyen. On segonn, on segonn, on segonn, on segonn, on segonn, on segonn. Montre n kòm politisyen, montre m kòm revolisyonè, ou di, ou mande nou pa egzanp, e bloke lari, rete mobilize, fè manifestasyon. Montre n kote li pral bay rezilta. Montre m rezilta apre sa n ap fè, sa ou mande nou pou n fè yo la. Ou pa wè rezilta a deja, wi. Montre nou l, tanpri. Mwen se yon gwo jounalis ou ye. An, le fèt ke w wè gouvènman ak anbasad yo voye asasinen 5 ou 6 ou plis konbyen ajan BSAP inosamman. Pandan ou wè ke nèg yo asasinen yon timoun pandan l sou vant manman l nan Okay, yo ba l yon bal nan tèt, li mouri sou manman l. Le fèt ke w wè nèg yo ap tiye tout moun sa yo nan Tigwav, nan Wanament, nan Jeremi, nan Wozo. Le fèt ke tout masak sa yo fèt, ou pa wè se pè sistèm nan pè, ou pa wè se revolisyon an yo pè, wi revolisyon an ap mache, se sa k fè yo panike, se sa k fè y ap fè tout dezòd sa. Wi, mobilizasyon an, n ap montre lemond peyi a bloke nan men yo, Ariel p ap kab dirije, n ap montre lemond ke nou pa vle l. Fòk chanjman an fèt. Afè pou anbasad yo panse se yo k ap vin met premye minis oubyen retire Ariel Henry, mete yon lòt tchoul, yon lòt pwofesè, fòk yo konprann ke nou p ap aksepte sa, ke nou p ap pran sa. Se sa k fè m voye apèl sa bay Ayisyen ki ann Ayiti e sitou a dyaspora a. Nan ane eleksyon sa k gen Etazini, jodi a se yon administrasyon demokrat, malgre ke tout dyaspora a, a 90 pousan pa vle Ariel Henry, malgre tout Ayisyen di yo pa vle nèg sa a nan tèt peyi a, pou administrasyon demokrat sa a ap tolere, sipòte, finanse, òganize, ede Ariel Henry, m ap mande Ayisyen ki renmen Ayiti yo, silvouplè, nou menm ki lòtbò, ki Etazini, nan ane eleksyon sa a, negosye vòt nou an. Ke yo pa panse ke vòt nou an se yon aki l ye, ke se pou yo l ye. Si yo renmen n vre, fòk yo ede lakay nou. Negosye l menm jan Izrayelyen, nèg Izrayèl yo ap negosye l la nan gè yo genyen avèk Palestinyen. Negosye l menm jan Arab yo ap negosye l tou pou Palestin. Negosye vòt nou an. Pa fè okenn moun kado vòt nou, ke nou tèl kote. Non. Yo vle nou vote yo, se kisa y ap fè pou peyi nou. Mwen se apèl sa m voye bay dyaspora a. Ayiti sou kont yo, nou bezwen yo semèn sa a. Nan ane eleksyon sa a, sa ou pral di a enpòtan pou nou. Ede nou avèk sistèm sa a. Ede nou ak anbasad amerikèn ki refize bay peyi a yon chans. Guy, m pa konn si w gade Lafrik, sa k ap fèt Burkina Faso, sa k ap fèt Niger, sa k ap fèt Mali. E ou mande nou pa egzanp la, n ap fè yon revolisyon pasifik. Èske w kwè, menm si w pa ka, ou pa gen kapasite pou montre nou rezilta pasifik la, paske ou pa ka montre nou l. Non, m pa lo, m pa lo, wi. M ka ba w egzanp de revolisyon pasifik. Non, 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 e pa egzanp non, kòmsi m ta di w, lè w mande nou pou n fè yon revolisyon pasifik avèk pouvwa sa la a, Ou pa ka montre nou être pacifique ki rezilta l pral bay. Être pacifique pa gen. Wi, mwen di w ki rezilta. Mwen di w rezilta n ap vin gen yon pi bon Ayiti paske yo p ap kab kanpe. Yo prale. Non, kijan l prale la? Kiyès k ap fè l ale? Pou peyi a k bloke, peyi a k mobilize, peyi a k ap mande, dyaspora k ap òganize l, gras dyaspora k ap bay presyon k pale o nivo entènasyonal, nou tout, wi, yo prale. W ap pa, nou renmen wè Ayisyen k ap pran egzanp Boukina Faso avèk egzanp sa a. Ibrahim Traoré gen yon lame, se yon kapitèn de lame l te ye, l gen tout yon enstitisyon ki dèyè do l, ki ame, ki finanse pa leta, ki ekipe pa leta. Guy, èske w pa gen anyen ou menm? Ou pa gen anyen? Tande, mwen menm mwen se yon senp sitwayen ki sot fè konbyen tan nan prizon k wè peyi m nan dezòd. E sa m di w, men w pa gen anyen, mwen, men ou pa gen anyen pou goumen a nèg yo. Ou pa gen anyen. Men tande, men tande, Guerrier. M ap koute w, m ap koute w. Wi, m gen yon bagay. Men gen yon bagay ki enpòtan, pèp mwen fè m konfyans. Pèp mwen kwè nan mwen e pèp la konnen ke wout mwen di l la se li k bon. Pèp la konnen tou ke m gen anfas mwen tout yon sistèm. M gen anfas pwopagann, nèg k ap fè pwopagann pou nèg yo, m gen anfas nèg k ap eseye demobilize pèp la, nou gen anfas tout bon anbasad yo, nou gen anfas tout ONG, nou gen anfas yon leta kowonpi jis nan zo. Men pèp mwen kwè nan mwen. E pèp la konnen ke nou p ap ba l manti. E nou pa janm ba l manti. Mwen te toujou di l batay sa a mande sakrifis. M pa t janm di l pa t ap gen sakrifis. Men mwen di l fò l ret mobilize. Fòk nou ret òganize nou. Fò nou rete òganize, fòk nou bloke e n ap jwenn solisyon. Afè w wè nèg ap vin pale dèyè bagay, wi, n ap jwenn solisyon. Èske pa gen plizyè revolisyon pasifik ki fèt nan lemond? Moun k ap pale revolisyon pa konn fèt konsa. Se mwen yo voye bagay François Duvalier ki di wi, men jan yo fè. François Duvalier fè deklarasyon sa yo an 1964, wi. Lè sa l gen 300 mil makout k ap pwoteje l. Li gen tout pouvwa l nan men l depi 7 an, wi. Ibrahim Traoré se yon kapitèn de lame ki gen tout yon enstitisyon k ap bakòp li. Mwen m se pèp mwen sèlman m genyen. Enben Guy, tout moun yo t ap tann ou pou ke n al fè, n al fè sa w te mande a ki rele kesyon e kesyon Sri Lanka a. Tout moun yo wi yo t ap tann pou yo desann y al fè li. N ap fè l! Se 2 mwa sèlman n genyen depi revolisyon an. Non, men 7 fevriye tout moun mobilize. Dayè peyi an menm te mobilize. Guy banm di w, Guy, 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 on, Guy, Guy, on segonn, men kesyon pa m nan. Men kesyon pa m nan, Guy, men kesyon pa, Guy, Guy, men kesyon pa m nan. Guerrier, nou pa fè divèsyon, ou konnen m respekte w, m pa nan divèsyon, ou konnen m dirèk, m pa nan divèsyon. Tout moun wè sa k pase 7 fevriye. Yo tiye, yo asasinen pèp mwen, yo asasinen sekirite m, e mwen menm yo pran m an otaj pandan 3 jou. Pandan 3 jou pou m ap batay pou m soti nan yon eto. Donk pèp mwen konprann. Donk ann sispann divèsyon an. Bon, mwen konsede w li paske se ou ki te nan sitiyasyon an. Mwen konsede w li tou paske w estime ke ou pa t metrize kesyon an. Ou pa t metrize bagay sa a ou te vin fè Pòtoprens lan, ou pa t, ou pa t. M pa di m pa t metrize anyen, ann pa met mo nan bouch mwen. Mwen di w ke m pa t panse ke nèg yo t ap rive nan eta sa a. Enben, jisteman, se sa wi, sa vle di ke gen de aspè ou pa t metrize. Non, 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 nou pa t panse. Nan listwa peyi a, nou pa janm jwenn yon gouvènman ki osi sadik e kriminèl ke sa. Ki aksepte pou l vin touye moun, pou l fè yo rantre nan yon twou. E nou pa t janm rive nan stad kote pou anbasad yo, klèman. Jodi a, lontan, moun te kab vin defann anbasad yo ann Ayiti. Men kounye a, pa gen yon sitwayen serye ki ka di ke anbasad yo pa konplis nan sa k ap fèt ann Ayiti a. Pa gen yon moun ki ka di l, amwenske se yon tchoul. Guy, le 8 février, dan Radyo Karayib ou fè yon deklarasyon kote ke ou te anonse ke batay la pral chanje faz, n ap pran de pozisyon. Fòk li chanje faz. E l ap chanje faz. Ou anonse. E m p ap diskite l, m p ap diskite l la avè w. Ou anonse nan Radyo Karayib ke bagay la pral chanje faz, kounye a se chak kote n rive n ap tou pran pozisyon yo, Chak kote n rive, n ap tou pran zòn yo, n ap tou fèmen zòn yo, n ap tou verouye yo. E èske w toujou kenbe deklarasyon sa a? Gen estrateji, mwen gen nouvo alye, mwen gen nèg m pale avè yo, mwen chita pale avèk anpil zanmi, nou gen estrateji. E se m pa abilite, yo pa di m ke m kab pale de estrateji a jodi a, m p ap kab pale l avè w. Men m ap di w ke nou fè anpil efò, nou fè anpil wout depi 7 fevriye sa a, e nou gen anpil nouvo alye. Nouvo alye sa yo, yo tout antann ke revolisyon dwe pasifik. Yo tout antann ke se mobilizasyon. Omwen yo antann ke fòk gen mobilizasyon pou nou chanje estrikti leta sa a. Yo tout aksepte avèk fèt ke leta a malad. Ke fòk nou chanje estrikti leta sa a pou nou pèmèt pèp nou viv pi byen. Omwen yo tout admèt sa. E yo tout admèt tou ke fò n travay pou entegrasyon total dyaspora Ayiti a nan zafè Ayiti. Gen de moun ki kritike mouvman revolisyon an ki ta dwe gen anpil fòs nan depatman Grandans. E pa egzanp, gen moun ki toujou di on pwojè pilòt, pa egzanp, on pwojè pilòt pou Grandans ke yo te anonse ke y ap fèmen biwo, e Grandans reponn a kesyon an, vil Jeremi reponn a kesyon an, plizyè komin reponn a kesyon an, men pi gwo kou moun yo pral pran, Se lè ou te anonse ke yo p ap ka chanje katèl, yo p ap ka mete nouvo delege, e yo fè l. Epi moun yo konstate, pa egzanp, gon silans absoli ki fèt de ou, youn nan moun ki repite ki gen kontwòl depatman Grandans lan. Èske ou ka konsidere pèdi ke nou pèdi Grandans lan, jan lapolis ap bay presyon la, èske pèdi nou pèdi Grandans lan an tèm de revolisyon, se yon echèk li ye pou ou? Kouman ou ka kalifye sa? Non, li pa yon echèk. Mwen se yon lidè responsab. M p ap voye pèp mwen al mouri konsa. E m pa vle tou pou revolisyon an vin yon revolisyon ki tonbe nan vyolans. Paske tout sa y ap fè, y ap trennen m pou m al nan vyolans. Ou konn poukisa y ap trennen m pou m al nan vyolans? Paske nan vyolans lan, se de jan l ap fini. M ap pran pouvwa a, m pran yon pakèt komin, nou atake plizyè kote, plizyè baz, lapolis vin eseye kontwole sitiyasyon an, nou tire ak lapolis, epi pa egzanp, nou pran pouvwa a. Au meilleur des cas, nou pran pouvwa a. Kounye a entènasyonal la ap tou gon epe sou tèt mwen pou yo di se teworis mwen ye. Men pèp ou avè w, Guy, pèp ou avè w. Men tande, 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 wi men Ayiti bezwen viv. M p ap fè yon bagay pou mwen, m p ap fè l pou Guy Philippe, m vle pou pèp mwen viv pi byen. E si m ap panse fò m mennen pèp mwen nan direksyon k ap pi bon pou li a, m te kab fè l. M te kab fè anpil vyolans wi. Lè sa, avèk kèlke grenn nèg nou t ap jwi pandan de twazan, epi paske anbago sou nou, peyi a antrave, yo jwenn tout eskiz pou yo montre ke se vagabon nou ye, se kriminèl nou ye, se dwòg dilè nou ye, epi peyi pa kab avanse. Pandansetan, mwen menm, aprè yon de twa mwa, yon 6 mwa nan pouvwa, yo negosye avè nou, nou fè kòb nou, nou fè bè nou, n al viv aletranje. Nou te kab fè l! Men se pa sa ki nan tèt nou, se pa sa ki objektif nou. Objektif nou, se transfòme sosyete a. Objektif nou, se pou gen yon Leta ki pi egalitè. Objektif nou, se pou moun k ap viv nan peyi yo. Fò Ayisyen pa oblije ap kouri toupatou, ap pran imilyasyon, ke l Chili, ke l Brezil, ke l Etazini, ke l nenpòt kote. Objektif nou, se pou moun nou, nenpòt kote yo vle, yon jou yo di yo ke yo vle retounen lakay yo, pou yo retounen san kè sote. Se bay Ayiti, se met Ayiti sou ray ke Jean Jacques Dessalines te vle mete l la. Bon, kote gen jistis sosyal. Gon egzanp, pa egzanp, de gang ame k ap bay pwoblèm. Imajine w la nan Grandans, nan Dezòmo, nan Chanbelan, gang ap monte an veux-tu en voilà. M pran pa egzanp yon komin ou an. Nou, pa bliye, pi gwo pwoblèm moun yo se kesyon ensekirite an. Malerezman, pouvwa a pa deside oubyen de konplisite avèk gang yo li pa vle bay rezilta. Men pa gon ti boukannen tann bouyi ke n ka jwenn, pa egzanp, yon batay kont lè gang zame, notaman sa k tou kole avèk Grandans yo. Moun yo bezwen ti boukannen tann bouyi, yon bagay. Ebyen se sa, se sa, se sa m mande pèp la, se sa m di pèp la n ap fè. Se pi gwo gang lan n dèyè kraze la a wi. Gang ki anndan palè nasyonal la. Non men ou pap ka kraze l nan pasifik. Gang ki nan anbasad yo. Se yo k tèt la. Kraze ti piti sa yo lòt yo ap voye y ap refè lòt. Y ap voye lòt. Toutotan nou pa eradike sistèm nan. Nou pa met gang a kravat yo an eta pou yo pa kab anmède peyi a ankò. Se lave men siye atè. Kòman n ap ok al Dezòmo nou fè yon bagay. Konbyen Dezòmo k kab fèt ankò? Piske gang nan anndan primati a. Piske gang nan li sipòte, ede pa tout gwo anbasad yo. Non, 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 n ap fè travay la byen fèt fwa si. Ann kraze gang primati a. Ban m ba w Guerrier, n ap fè travay la byen fèt fwa si. Pa gen nèg k ap mete n devan, pa gen nèg k ap fè n fè erè, pa gen nèg k ap vin fè blan an jwenn kote pou l vin kraze mouvman revolisyon pèp la. Mwen te di l dè le depa, mouvman sa se pou pèp la l ye, se pou pèp la sèlman l ye. Donk n ap kontinye. Mobilizasyon an sipoze kontinye. Fòk li kontinye. Gen sakrifis ki pou fèt, m te di l dè le depa. M konnen gen anpil timoun ki vle al lekòl pafwa, byen ke nou pa mande fèmen lekòl, pafwa lekòl oblije fèmen. Mwen konnen gen machann ki gen ti bagay yo podyab ki bezwen al vann li pafwa. Men se sakrifis ke yon pèp oblije fè pafwa pou li kab asire l ke pitit pitit li kab viv byen nan peyi l, pou l kab asire l ke Ayiti monte sou ray. Donk mwen mande ankò yon fwa Guerrier pou tout moun k ap tande m yo konprann bagay la pa fasil, m te toujou di yo sa. Konprann tou ke mobilizasyon an nou oblije kontinye avè l, nou oblije kanpe, nou oblije mande jistis pou tout moun sa yo k mouri mal nan men kriminèl sa yo e nou oblije denonse anbasad yo, prensipalman anbasad amerikèn pou konplisite l avèk gang sa yo e avèk leta kowonpi sa a. Guy, ou pale de nouvo alye ke w genyen, èske se lokal oubyen entènasyonal? Mwen toujou di se yon bagay m ap fè pou Ayisyen, mwen, pou Ayiti ak pou Ayisyen. Dabò, fòk mwen gen alye lokal. Nou gen pèp nou, tout moun konnen ke pèp nou avè nou, pèp nou kwè nou. Non, pèp la te deja avè w, li te pwouve w sa. Mentnan ou pale de nouvo alye. Wi, nou pale. Èske alye w se alye lokal oubyen entènasyonal? Jiska prezan nou gon sèl alyans, on antant ki la, ki fèt deja, se mwen menm avèk Moïse Jean Charles. Senatè Moïse Jean Charles avè m. Nou antann nou sou kesyon fòk nou kraze sistèm sa e pou nou chanje Ayiti. Pou Ayiti vin pi bon pou tout moun. M an pou pale avèk lòt lidè. Senatè Moïse Jean Charles an poupale avèk lòt lidè. E nou gen pou n chita avèk tout ankò. Nou gen yon plan deja. Nou gen yon pwopozisyon de sòti de kriz. E jodi a ankò, maten an, m pale ak senatè Moïse pou nou pwopoze l, pou nou bay lanasyon l, pou nou prezante l devan lanasyon. Pou nou di lanasyon, men ki wout nou panse ke si nou pran, nou kab chanje Ayiti a, nan tout baz li, tout estrikti li, pou l vin pi bon pou tout pitit li. E n ap prezante l byento bay nasyon an. Antouka, 2 moun ou di la, ou menm avèk Jean Charles Moïse, ban m fè yon rapèl pou ou, e avan ke m ba w tan pou w pase mesaj la a peyi a, ban m fè yon rapèl. Jean Charles Moïse te fè yon deklarasyon, li klèman l di ke e kraze peyi an nèt epi apre n ap rekonstwi l. Se kanmenm yon fòmil pou ke yo te jete Ariel, mwen konsede Moïse Jean Charles sa. Fòmil pa w la, se te e pase vizite nèg yo, pèp la devan, pèp la avèk ou, e ajan BSAP, de polisye serye, y ap rejwenn nou, de militè serye y ap rejwenn nou, epi pase wè nèg yo, pase nan primati pou n wè yo, menm jan Sri Lanka te fè l la, sa vle di ke rantre nan primati a met Ariel deyò, tou de mouvman sa yo sanse echwe. E la jodi a. Non, yo pa echwe, yo gon poz. Yo retade, yo retade si m ap mete mo a konsa. Yo retade, egzakteman, yo pa echwe, y ap fèt. Yo retade, pa gen pwoblèm. E ou di ke y ap fèt. Kounye a, on parle de révolution pacifique. Menm si ou pa rive montre m ke e pasifik la, pou konbyen tan nèg sa yo ap fè, pou konbyen tan. Men kounye a, peyi ap tande w Guy Philippe, le message de ce soir, se kisa l ye? M ap remèsye pèp ayisyen an dabò pou fòs li, pou detèminasyon l, pou kouraj li. M ap di yo mèsi anpil. M konnen ke yo fè anpil sakrifis pou yo kenbe mobilizasyon an, malgre ke leta sa a debloke dè milya de goud pou l ap eseye achte moun, achte konsyans. Pèp la toujou kwè nan mouvman l. Pèp la vle revolisyon an. E nou di yo, yo mèt kwè, y ap jwenn chanjman an. Gen moun k ap batay pou yo jwenn chanjman an. E si nou vle, si nou detèmine, si nou pa pran presyon, si nou pa kite moun jwe nan tèt nou, n ap rive, n ap jwenn. Pou polis nasyonal la, m ap di polisye yo, sonje poukisa yo polis nasyonal. Ki se ki wòl yo? Se pwoteje ak sèvi pèp la. Se yon wont jodi a la pou mwen enstitisyon ke m te kòmandan ladan l lan, pou l vin tounen yon milis politik. Malgre ke nou tout konnen ke sa fè a l pa bon, se pa tout. Men moun ki deyò yo. Paske gen anpil ki pa dakò. Gen anpil ki anvi revòlte. Gen anpil ki anvi chanjman an. Men lè yo pa di anyen, yo kite va.